avèk li menm. Jolibwa tout moun sa yo. Ta sanble se kliyan an. Genlè gentan rive. Kliyan? Kliyan 5 è? Ou gen randevou a 5 è avèk kliyan an pou kontra a, epi a menm 5 è sa a ou gen randevou avèk Chacha nan menm ti otèl la. Enhen, nan menm ti otèl la, a nou pral fè chacha. Se pa. Jolibwa, nou pral fè chacha nan menm ti otèl la. Antouka, sa pa regade w. Sa te vle di nan telefòn mwen. M granmoun, epi tou, wè, le jou w foure men w nan telefòn, men sal ou a nan telefòn mwen an, w ap jwenn avè m. Telefòn ou se telefòn mwen. Kòman m fè pa ka rantre ladan l? Enben, pa nan dwèt mwen te foure bag la. M prèske regrèt se te nan dwèt mwen te foure l. Antouka, wè le jou w pale de bagay sa ankò nan kay la, m ap bwote, m ap kite kay la sou ou. Oh! Jolibwa! Jo. Oh! Jezi! Amèn, amèn, amèn. Pandan m ap preche mesaj sa maten an, m santi Sentespri k ap di m pou m di a sè Jolibwa, sè Jolibwa, gen bagay ki pral pase nan semèn sa la. Bondye voye di w, pa pale mal, pa aji mal, kèlkeswa sa w wè k rive nan fwaye w, pa pale mal, pa aji mal. Se sèten ke Bondye gen kontwòl dosye a. Amen merci Seigneur amen pasteur. Koud. Epi ou bay sa. Lòt bò a. Ou wè li? Sa bèl, sa bèl, sa bèl. Ou wè l? Vini m montre w. Ou bay, ann ale. Avèk yon ti chan. Epi. Bon, se nou menm sa wi. Se poutèt nou ki fè m di m ap konvèti a wi. Wè, gad yon kout dèyè ou ban mwen la, ou lage m atè. Pa t ka pare kò w? Nou pa kretyen vre. M konn anpil kretyen wi k ap fè efò. Okontrè, bagay k ap pase la yo limen yon dife pou yo lapriyè plis wi, pou yo sanktifye plis wi. Dayè, Labib di, moun ki mechan ap vin pi mechan, moun ki jis ap vin pi jis, paske yo konnen mèt yo pa lwen tounen vin chèche yo. Mwen menm, m pran sant revèy espirityèl la. E, mesye, jan bagay la ye la, Jezi ap retounen wi. On moun ki pa aksepte l ka fè w kou woule ak ma. Se yon desizyon nou bezwen pran. Nou bezwen pran yon desizyon e kite peche vin jwenn Jezi. Mesye, se pwen n ap voye la? Men Jezi m! Men Jezi m! Gade. Mwen menm, kòmandan Agripa, granpapa m se te chèf. Papa m se te chèf. Yo mouri kite Kadafi a pou mwen. M ap tann Jezi nou di k ap vini an. Depi anlè, m ap keyi l. M ap vide l atè kon swezo. Mesye, eskize wi, m ale. Ok, ok, mesye dam. Ok. Bon, mesye, ou konn sa k pase? M pran sant madichon. Gen pawòl on nèg di w pa rete kote l. Mesye, ann ale tande. Ann ale, ann ale. Bann lach, se yon pakèt kretyen lach nou ye. Kòmandan Agripa, m te bezwen w wi. Kilè m kwè m di w gon seri de mo ou pa beke ladan yo. Non. E, kisa w gen pou di m? Mwen te bezwen pou m te ka pote w plent pou Dema. Dema ki dwe m on kòb, m al lakay li pou m al dèyè kòb la, li lage chen nan dèyè m. Pa Dema tchoul pastè Enòk la? Wi. Dema wi. Ki lage chen dèyè w? Li lage chen dèyè m, m al dèyè kòb la lage chen dèyè m. Ou pa bezwen enkyete w, m ap regle sa. M ap regle sa. M ap regle sa. M ap fè l dyare sou li. Ou tande sa m di w? Kòmandan, m pa di w touye l non. Ou pa bezwen enkyete w. Se kapon l ye. Se kapon l ye. M ap al fè l dyare sou li. Ebyen, kòmandan, e 20 dola m nan? Ebyen mwen, ou pa t ap peye m pou travay m fè pou ou a? Demach kò w devan m la anvan m pete plafon.